boum! Tana kache, Tana chèche nèg yo. Anfèt, nou te gentan pale avè nou deja, so nou te di n ap chèche Tana pote ban nou, pou nou ka dekouvri ki talan gen ki kache nan zòn nan. Men talan sa se yon jèn talan ki nan yon lavil. Se yon jèn talan, men talan la, talan se yon talan kache. Men objektif nou se pou al chèche talan sa pote ban nou. Misye se yon jèn chantè, misye jwe gita tou, misye jwe gita byen. M pral fè misye ban nou bagay talè. Anfèt, fò m di nou bonswa tou, epi tou m ap di bonswa avèk konfrè a. Non, anfèt, ou poko ban m non atis la non, mon ami. Bon, non atis la se Asson Dave Boy. Yeah, Asson Dave Boy, so ou pa salye moun yo menm. Mwen salye nou tout, nou konn salye deja. Jodi an, Asson Dave Boy nan kay la, byen ke nou fèk vini, nou poko konnen m. Men m panse aprè kèk jou ankò, n ap konn kiyès ki Asson Dave Boy la atravè tout sa m pral pote pou nou. Anfèt, ou, kòm ou se Asson Dave Boy, depi kilè ou kòmanse chante menm frè pa m? Bon, m p ap ba w manti, m kòmanse depi 2014. M kòmanse, men ou konn kòman bagay yo ye, sitou Ayiti, so. Yeah, yeah, vwala. Anfèt, se sa, se sa, se sa li ye menm. Gen talan men pa gen ankadreman. Pa gen ankadreman. Imajine twa ke yon ti jèn ap kòmanse chante depi an 2014, men an 2020. Epi nou poko konnen l toujou. Men se posiblite a sa, se objektif nou sa. Anfèt, ki pwojè ou gen menm pou ane 2020 an menm? Kisa ou anvi pote bay pèp la? Èske ou gen yon mizik deyò deja oubyen èske ou gen bagay nan studio deja, men èske w ap ekri menm? Pale avèk nou menm, pale avèk nou. Bon, mwen di menm, si e pou ekri, m chaje tèks, anpil pwojè, men tout nan tiwa. M p ap ba w manti. Tout nèt nan tiwa, akoz ou konn kòman bagay yo ye deja. Tout nan tiwa nèt. Men m panse ke nan mwa k ap vini, kanmenm, ap gen yon pòt ki ouvri kanmenm paske m ap fè plis efò. Yeah, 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 fò travay di vre, men si toutfwa w ap soti yon mizik, men ki tit li? Ki jan w t ap rele mizik sa menm, si toutfwa ou gen yon mizik ou gen pou soti nan mwa k ap vini yo? Bon, mizik ke m ap soti nan mwa k ap vini an, se pou mwen pèsonèl li ye. Pou m byen di w ke de vi m l ap pale. W ap pale de de vi, w ap pale de tèt ou. Yeah. Ah, ok. Men, èske ou ekri mizik sa deja? Èske mizik sa gentan nan kaye w anfèt? Èske tout bagay gentan anòm, tout bagay gentan nòmal, ou jis ap tann, ou jis ap tann yon pòt ouvri pou al pote mizik la? Bon, m kapab di sa, men m p ap di l a 100 pousan. M ka mete l a 50 pousan, paske m poko fin ekri l, men m kòmanse, m kòmanse, men m kòmanse, men m gen mizik ki gentan la deja, m kapab kòmsi lage nòmal mwen ale sou li, men se pa sa m gen pwojè soti nan mwa k ap vini an. Ah, ok. Men kòm ou di nan mwa k ap vini, men èske gon mwa menm, ou di se nan mwa sa m sipoze soti mizik sa. Men èske ou se yon atis avèk yon atis avèk konviksyon? Paske ou konnen peyi a pa ofri nou anyen, paske se pou soti tèt ou. Si toutfwa ou vle soti tèt ou, il fo ke ou gen yon konviksyon, il fo ke ou motive, il fo ke ou gen yon serenite lakay ou tou. Men èske bagay sa yo ajou lakay ou deja? Pou m byen di w tout nèt ajou, se sèlman posiblite a m ap tann. Pou m byen di w mizik mwen an l ap vini, m panse premye semèn mwad mas, m ap lage l kanmenm. Ah, ok, ok. Anfèt, bèl travay. Anfèt, de Son Boy. Ason Dave Boy. Ason Dave Boy. Bon, ok, yo, men gen atis tou. Men frè pa m, ou konnen e talan n ap chèche pou n pote pou pèp la ka dekouvri. Ou pral ban nou bagay sa w gen nan makout nou la. So, Ason Dave Boy. Yeah. Bon bagay, papa. Bon bagay. Bay pèp la bagay, papa. Di m pa nan ran l paske m pa gen lajan. Di m pa enpòtan, poutan m gen santiman. Mwen s on nèg konpetan, ki vo plis ke dyaman. Li mèt pale, li mèt di sa l vle. Di m pa nan ran l paske m pa gen lajan. Di m pa enpòtan, poutan m gen santiman. Mwen s on nèg konpetan, ki vo plis ke dyaman. Li mèt pale, li mèt di. Mwen rive bèje w nan tèlman gòd mwen. Aprè fineray, tonton matant fè m rete. Pou 2 mwa konsa, fanm mwen te rankontre. M apresye l ke souvan m te konn pale. M pa konn sa k rive kounya sou mwen l pa rete. Depi lè sa fò m di l kou yon nèg minote. Se sou do m sèl, lage tout chay pou m pote. O Bondye, kredi m pa achte m toujou gon dèt m ap peye. Tout sa m fè pa bon devan li trete pou vagabon. Lè m wè li m tonbe krache pou li. m s on pwazon. Di m pa nan ren l paske m pa gen lajan. Li m pa enpòtan, m gen santiman. Mwen s on nèg konpetan, vo plis ke dyaman. Li mèt pale, li mèt di sa l vle. Di m pa nan ren l paske m pa gen lajan. Li m pa enpòtan, poutan m gen santiman. Mwen s on nèg konpetan, vo plis ke dyaman. Li mèt pale, Epi boum! Li mèt di. Nou pa bay pèp la tout. Gen bagay nan makout pa. Yo ban m di w. Èske mizik sa se pou yon fanm, yon fanm k ap fè w soufri? Pale m de mizik sa. Kisa k vin nan tèt ou ki fè w ekri mizik sa menm? Paske m wè sa w ap pale yo antre nan mwen men èske se yon fanm ki fè w, èske se pou yon fanm ou fè mizik sa menm? M ap di w.